Mezanmi, gen de jan dyab kanpe devan w, menm si w gen lajan l pap respekte w non. Se konsa pou fè levanjil. Yon men ap chache lavi, yon men ap travay, yon men ap fè komès, yon men ap vann nan mache a, yon men ap chache lajan, yon men ap chache onksyon, yon men ap chache lapawòl de Dye. Ey! Alelouya! Yon men ap chache lajan, yon men ap sèvi Bondye. Ey! Mezanmi, gen de jan dyab kanpe devan w, menm si w gen lajan l pap respekte w non. Fò gen l'onction de Dieu. Fò gen ainsi parle l'Éternel. Fò gen ainsi parle. E m voye mesaj sa pou moun ki lòt bò dlo. Pa chache lajan sèlman, chache onksyon. Chache prezans Bondye. Tout jounen w ap travay, bòs la fè w travay di, tankou se bourik. Epi vi espirityèl ou ap redwi. Yon men, ann ale legliz, kisa levanjil la ye? Ann ale ankò, ann ale ankò. LDD Promo. Repete avèk mwen, di triyaj. Di pi fò, di triyaj. Frape men w di Senyè fè on triyaj nan lavi m. Depi se vye zanmi. Ah! Èske gen moun k ap tande m la hein? Depi se vye zanmi k anpeche m avanse, kisa k pase? Triyaj. Depi se vye zanmi Satan voye nan kan m pou l gaspiye m, pou l fè m pèdi tan nan levanjil, kisa k pase? Triyaj. Ke Bondye fè yon triyaj nan kontak ou gen yo. M deklare sou lavi yon moun, makrèl sa k anpeche w priye a, ke Bondye separe l de ou. Ke Bondye separe, separe, se, se.